Depi tan sa pa Didine poko janm vini toujou. M gen randevou avèk Didine pou l vini pou m ka rakonte istwa sa, m wè l poko vini. Sa k dwe pase l? Bonjou Jan, kòman ou ye? Monchè, sa k fè m potko vini se paske m te jwenn reta nan sa m t ap fè pou madanm nan, donk e kounya l kite mwen. Bon, poukisa se sou plaj sa w envite mwen? Ah Didine, pa enkyete w, ou konnen m gen madanm deja, m marye. Donk nou zanmi lontan, pa gen anyen k nan tèt mwen. Donk m just vin envite w sou plaj la, donk pou n ka fè yon ti pale. E dotranplis, ti plaj sa fè m sonje plaj Ayiti yo. Donk, ou pa bezwen mete anyen nan tèt ou. M pa di sa pou anyen non, m pa di sa pou anyen. M just te di sa konsa. Apre sa, kòman w ye? Mwen byen wi, mwen byen, sof ke youn nan timoun mwen te malad, donk apre sa li refè. Donk mwen byen. E ou menm, kòman w ye, kòman fanmi w ye? Ah, fanmi an byen, fanmi an byen, fanmi an byen. Fanmi an byen. Apre sa, kòm nou di m tout bagay oke, apre sa, nou gen lontan n pa vin sou plaj la vre wi. Monchè, wi, sa w di e sa, an palan de sa, m konnen w pa gen entènèt kote w ye a, donk nouvèl la fèk tonbe. Kòm m konnen se ou menm ki fanatik Widiana, enben nouvèl la fèk tonbe. Sa Widiana genyen? Wi m pa gen entènèt vre non, sa fè kèlke jou m pa monte sou entènèt wi, sou Facebook pli presizeman. Sa Widiana genyen? Enben ti nonm li an genlè resi pa kapab avèk li Kelly, donk nou konnen yo te sanse kite deja, enben apre sa yo retounen ankò, donk bon finalman ta sanble bagay la kraze. Kisa? Oh yo resi kite? Men koze. Mesye Widiana te resi jwenn yon moun poul poze sanl la poul kapab avanse. Oh yo resi kite sak dwe pase menm? Monchè, misye di konsa, sa misye pale se ke li pa kapab avèk Widiana, Widiana fèl twòp. Donk, Widiana fèl twòp, donk tout sa li eseye avèk Widiana yo pa mache. Donk finalman bagay la oblije kraze. Men an depi de tou li remèsye Widiana paske Widiana fèl popilè. Misye gen konsyans kanmenm wi. Bri t ap kouri lontan wi ke Widiana te gen yon lòt nèg. Donk genlè se vre sa yo te di a, ou konnen Ayisyen p ap kache w pawòl. Kisa? Yo resi kite? Aah kounya la kòm misye tou popilè Widiana fèl popilè kounya la misye pral tou pral chache yon m pa konnen li pral chache yon nenpòt fi li chache la li jwenn la donk kounya la donk misye pral gen fanatik pal epi Widiana pral gen fanatik pal ou konnen e konsa bagay la ye donk m sonje istwa Fednaelle, Jenny Queen, Lion Strong, donk li pa konsa men se konsa bagay yo te kòmanse tou piti apre sa yo vin divize chak moun gen fanatik pa yo, kisa? Se jan w tande a ye men m pa konn si y ap tounen ankò donk fwa sa genlè se pou tout bon. Fwa sa genlè se pou tout bon. Jan misye pale a misye genlè lave men l nan dosye a. Enben nan ka sa la Jan, kiyès ki pèdi la antre yo 2 a? M ta renmen konn kiyès ki pèdi selon opinyon pa w kiyès ki pèdi? Selon opinyon pa mwen, se Widiana k pèdi, se Widiana k pèdi. Kòman se Widiana k pèdi an? Kòman w ka eksplike sa Jan? Enben sa k pase se ke lòske Widiana te pran ti nonm nan, ti nonm nan pa t selèb, ok? Ti nonm pa t popilè. Donk kounye a la Widiana fè l vin popilè, kounye a la misye la pral, misye jwenn yon fason pou l kapab avanse, donk misye te gen foli atis, donk misye ka tou vin atis, kreye chèn YouTube pa l, etc. Donk se konsa lavi a ye, donk se Widiana ki pèdi. Pafwa lanmou se tankou yon game li ye wi, gen pafwa lan 2 moun yo gen youn ki genyen epi gen youn ki pèdi e konsa wi lanmou ye. M aksepte avè w wi ti, m aksepte avè w wi jan sa w di an, donk pafwa se youn ki genyen youn ki pèdi. Enben, donk, m panse lavi ap kontinye, yo chak ap fè chemen yo, sa k pi bon pou yo a y ap fè li, oke.